cheri a. Cheri! Kòman w ye cheri a? M sot lakay ou, m soti la wi. Vin la. M bezwen w, e pa mache lakay ou paske minit nan wout la. M pa janm, m al lakay ou m pa wè w. Kote w te ye la? M te fè yon sòti. Kòmsi ou konnen, jou wikenn nan ou oblije pa ka fè chita lakay la. Wi, e pa manti. Apre sa, di m non, m pa wè w depi lè ou pati. Ah, m la. E Elif, kòman l ye? Elif pa pli mal non, l ap fè demwazèl. Apre sa, di m non, ou sot al lakay la, sa w gen pou di m la? Ban m news la. Wi, sa w konnen. Pitit ou konnen m pa ka pa di w sa pou Bondye se ou menm ou ye. Di m non, gon bagay grav ki pase w ap pale a la? Ah! Elif k ap mete m cho, k ap mete m cho, ap mete m cho, li bezwen, li bezwen youn de. Kounye a la, mwen menm, ou konnen depi e timoun, ou oblije viv sanwont pou timoun nan. M ap mache, m pa menm konn sa yo menm, m ap mache, m mache, m ap mande, m ap mande. Li jwenn yon dam avèk yon ti pitit, genlè se, kòm yo di konsa l gen yon ti pitit. Se pa yo non m te wè avè l, li di e pitit li, menm pitit m te wè avè l la e menm li menm m wè ansanm avèk dam nan. Kounye a la, lè m pa jwenn li, dam nan di m pa la. Dam nan di ou p ap chita, m di no, m p ap chita non. M ale. Mwen vini, m rankontre, m vin rankontre avè l. Lè m vin rankontre avè l, m vin rankontre a misye, se pa de koze misye pa di m, misye joure m, misye pouse m nan lari a, li trete li fatra, pa de pawòl non. Men sista, m te gentan di w sa deja, e kòmsi depi lè l te fin ba w vag a Elif la, jis pou kite l, e kòmsi pa ou pa t gen yon panse pou al mande, pou di menm si Elif t ap mande pou papa l. Se paske te wè li te adrese l, men pa t ou menm ki te dwe al chache pou chache pou kote l ye pou t al pote l. Ou gentan konnen misye yon vakabon li ye deja, kounye a ou fè l al di w ti betiz. Pi gwo redi, pa t sipoze menm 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 al chache konn kay misye. Misye di m se. Oh l te rankontre avè m avèk gason. M di Junior ou te wè a e Junior. Avèk epav sa yo. Mwen misye lanmò pa gen dwa fè m nan pale ansanm avè l. M te di w sa yè, si misye gen dwa wè m nan kay la, e kòmsi pou l al di konsa se nèg ou bagay sa yo. M te di w pa t gentan al nan pale a misye ankò kòmsi m t ap pran èd ou, m ap ba w èd kòmsi toutan sa bon. Ata ke w jwenn yon lòt moun. Jis la l ap ban m manti, pa janm di m sa papa l jodi a fò m konn kot papa m ye. Mwen fè sa wi, map fè sa map papa. Ah, sa anfòm? M pa wè w menm non. Kòman bagay yo ye menm? Ah, m la m poze m. Et ou pa janm menm ekri, ou pa ekri, ou pa rele m, m pa konn kote w ye nan peyi a. Ah, ou konnen pwoblèm tan an madanm, m prèske pa gen tan non. Tèt chaje pitit. Ki bon vant voye la, m konnen w pa vin la pa t fasil. Fè pitit solèy la cho nan dèyè m m oblije met kò m deyò, m fon ti mache. Ou pa ka chita tout jounen kouche chita lakay. Tèt chaje pitit. Bon, an palan de sa, ou pa wè Wendell? Kilè sa m te wè mesye sa a? Misye te fè m yon sèl wont mon fi. Kòman sa? L ap swen an pa pou li. M kwè. M pa kapab ankò. M pa gen souf non. Menm lè m ap mache nan lari a, yon van mèt soufle m. M ap sot tonbe wi. M pa gen fòs vre non. Ou pa bezwen di m, m gentan konn ki imilyasyon. Ou pa bezwen di m, m gentan konn ki imilyasyon w ap pran. Ebyen frè mwen, li lè pou chache jwenn ansanm avè l pou l ka pran responsablite Elif. Mwen menm k ap pase mizè avèk Elif la, lè Elif bon, se pa mwen l ap konnen non, se papa l l ap konnen k pa vle okipe l nan men m nan non. Li lè pou bagay, ede m frè m, ede m pou al chache kote misye ye pou fè misye okipe pitit la. Men cheri, ou gentan konnen e ou konn kay la, e kòmsi yon lè w ap parèt w ap montre m kay la, e kòmsi mwen m al chache misye, kòmsi pou m jis esplike misye pou ti pitit konsa, e kòmsi l pa vle pran responsablite l, dayè li kòmanse gen nanm. Imajine w. Anben oke frè m pa gen pwoblèm, yon lè, yon lè. m ap montre w, m p ap rive non, paske pou sa Wenley te di m, li di. Non, ou pa bezwen, kòmsi w ap jis kanpe nan mwatye, w ap montre m li kòmsi m te konn kay la, m ap rive lakay. Wi, enben m ap fè sa. Paske pou, wi, pou sa l di m, li di konsa, jou l kwaze avè m devan pòt lakay li, l ap choute m, li regrèt li pa t la, li t ap choute m ansanm avèk pitit la. Men misye pa konn si w gen fanmi, kòmsi e konsa la, e sou aji li aji ansanm avè w la. Wi, kòm li di m avadra, paske l panse se kèk avadra bò chemen m ye. Pa okipe misye, non, isit, vakabon li ye, kòmsi w byen bèl, ba yo fè yo dayè w byen bèl, pa okipe sa l ap di a, m ale tande, konnen sou w fin. Anben oke. Men m ale, m pa tèlman kite anyen pou Elif, m prale m fè yon bagay pou li. Anben oke cheri a, n a pale. Se pandan sa Wendy sa yon sanzave li ye vre wi. Li pa vle pran reskonsab pwòp ti pitit li a li genyen. M pa twò konn yon gwo bagay de sa men m tande kèk bagay k ap pale nan lari a. Tèt chaje, ou konnen se zanmi madanm misye m ye. Misye pran manzè tou ansent. Men kounye a pitit la fèt li gwo demwazèl jiskaprezan l ap okipe pitit la. Alevwa li gen k ap mache nan lari a li pa menm okipe yo menm epi se sa k pa pou li a l ap okipe. Gason e konsa yo ye wi, pitit ki pou yo a yo pap okipe epi sa k pa pou yo a sa k pou pitit la epi li byen okipe. Oh, lè m wè mete men nan kòlèt mwen wi. Tèt chaje. Men m di sa, m di l ap wè sa kanmenm. Ebyen pa gen sa w fè sou tè w ap peye. Menm li pa pale avè misye pou di timoun nan pa pou li pou li pa gen desten nan li men. Chak jou m ap di li di misye sa wi, di misye sa, li di m non li p ap di sa, li santi l mare pou l di sa, li pa konn kòman misye ap pran sa. Mwen m di reziye l di sa, li pa janm deside di sa. Men pandan l di sa tou, sa trè difisil pou l di sa tou wi, men misye ka touye manzè. Misye touye l li menm ki koz, paske depi lè poze di nèg la l ansent, si nèg la te renmen l li ta. M di l non, sa w fè nan lari a, w ap fè bon bagay, w ap byen mennen. Pandan sa pitit, si byen mennen te bon e nou menm ki ta jwenn li. W ap byen pase ak mennaj ou. De ki mennaj sa w ap pale la pitit? Menm kote ke w pa t ap di m ou genyen. Ah ah, pa di sa, m ta di w sa. Oh, pandan m ap pase mwen, ki jou sa? Mwen rankontre yon ti jenòm nan lari a. Tèt chaje. Ti jenòm nan tèt li fin pati nèt wi ou menm. Tèt chaje madanm. Kòmsi son m li te gentan rekonèt deja. Lè w nan lari a konsa yo pran pòz tèt yo ap pati, y ap ba w bèl ti pawòl epi de twa jou, sa y ap chache a depi yo fin jwenn li yo pa sou ba w ankò madanm. Misye a sanble misye damou tout bon vre w konnen an. Ebyen depi w di m. Malgre sa li te banm nimewo l, nou toujou ap pale la, li envite m sòti tout bagay, men m poko di l anyen. Tèt chaje madanm ebyen swiv li pou wè paske gason sa yo nan lari a se blofè yo ye wi pitit e pawòl yap mache bay moun wi. Yo sou kou nou menm nou sou men nou pitit. E sa ye wi. M rete la non pitit, m prale. Tèt chaje madanm ebyen mwen pral mete w deyò. Ann ale. M sèlman chita lakay la la ou pap fè anyen. Ah ou konnen. La m mete w ou konnen m nan solèy nou ti jan cho m pa mache m isit. Ebyen dakò madanm. M te kontan wè w. Mwen menm. Ale. Bye. Meyoumi vini la, li vini ansanm avè m sou dosye Wenley ansanm avè Landy. Kiyès ki dwe di Youmi sa? M kwè si koze sa a pran lari, Landy mèt tou fè sèkèy li mete la wi. Antouka, m te pale, li menm ki konnen. Wi patnè m, jan ke w tande l la baz. Ou tande jan ke w tande l la. Monchè, m wè dam nan ap ban m yon kalite konpòtman lakay la, m pa konprann menn, m pa konprann. Se pa konsa manmzèl te konn vire avè m. Sa m pa konnen. Pou byen di w genlè, tankou son e yon moun ki gen yon lòt nèg. Bon menm nan kabann manmzèl pa konn, pa vle kouche avè m menm. M pa konn sa k ap pase konsa. Non, non, non. M poko janm rankontre avè l k ap pale avèk mwen. M poko ditou, non. Monchè, solisyon m baz. Si manmzèl pa ka konprann mwen epi tou l pa vle chanje ansanm avèk mwen menn, m ap kite kay la menn. M ap, wi, m ap kite kay la. Monchè, jan m di w la baz, menn, manmzèl pa vle fè manje ban mwen, l pa vle lave ban mwen, e m gen pitit avèk fi an, men m gen iks tan menn avèk manmzèl, m ap okipe pitit mwen, m pa janm, manmzèl pa janm jwenn okenn defo nan mwen menm menn. Wi, jan m di w la. Vle, m ka banm pitit la, ou konprann? De tout fason, pa janm jan okenn di l. Non, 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 non. Sa w di la, se li m ap fè. Wi, se li m ap fè. Ebyen, ya dakò, pa gen pwoblèm. Ya, oke, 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 yeah. Ya. Ou gentan konn kote mizik la te tou. Ah, monchè, ta di m sa, monchè. Mwen mete deyò. Ta mwen mete deyò, ti. Depi lè w chita la, w ap sou la, pa menm koute anyen. Ah, monchè, w plagòy, men. Di m sa. Mete deyò pou monchè, fò koute mizik la ki m. Pase sa. Timoun ou ye, bon, nou bay di ou konn pran jòf. Konprann, m pase mikwo mizik la, se make m pale. Konsa, konprann. Te la menm, wi, la, Konprann? Pa janm wè ti manzè bon, non. Koute chou nou renmen, bagay la fè m mal, pa wè manzè, manzè di ap rete, mwen nan sou pa pwoblèm. Ou pa jènjan. Si w te jènjan, ou t ap gentan renmen l. Ah, monchè, a pa jènjan, menm pou nan di mwen. Bagay mwen espere, men, m jis ap tann, men, m espere, m, ah, monchè. W ap desann, w ap desann, w ap desann mwen. Ah, monchè. Bonswa, kòman w la? Ah! Ou tann byen. Men ou konnen m ap gentan rele w pou m ba w repons lan. E pa rete m ap rele w pou m ba w repons lan paske se fache m ap soti m pral Silvouplè. Non, m p ap gentan fè sa kounye a. N ap gentan pale tande. N ap gentan pale. Depi maten la, te fon bagay rantre lakay mwen. Paske bagay sa toumante m, li toumante m. Bagay sa ban m anpil pwoblèm. M pa konn sa m fè fi a menm. Shit. Jodi a ni m pa prale, m ap kanpe la pou m tout rete m pale m sa te ye a manman. Mesye, genlè Ketin pa la non. Jan lari sa danjere pou yon moun gen timoun konsa pou li vin lage nan lari, bon sa timoun sa fè chita atè a la. Bonswa ti pitit. Mwen timoun tankou w, granmoun nan pa pè pou lage w nan lari sa pou kont kò w, kot granmoun ou? Vini, epi kote m ap vini ou pa mache avè paran w? Yo pran w lage nan lari sa pou kont kò w, kiyès ki paran w menm? Nayou. Kiyès ki paran w? Nayou. Nayou? Kiyès Nayou? Papa, se ou menm Elif ou bliye m? Kiyès? Elif. Kenbe.